pitit, bon, lekòl lan gentan, ou pa pral lekòl non? An pitit, m poko pwograme anyen pou lekòl lan non, paske m poko achte inifòm, m poko achte soulye, m poko achte valiz, m poko achte anyen. Bon, inifòm ou te gen ane pase a, ou pa ka al ansanm avè l? Sa l te genyen? Ou te chita sou lan, konbyen moun ou te chita sou chik la? Bon pitit, ou konnen e sizi m ye, m pa fè timoun yo fawouche m lekòl la. Ah, ok, di sa twò fò. Oh, medam, kòman nou ye? Sa k pase menm, medam? Ah, ou konnen, nou poze, nou san regle nou. Ah, ou konnen, m poze m, m poze m plat. E lekòl la, sa n fè avè l? Ah, ou konnen, n ap bouje, ou menm, ki lè w pral lekòl la la? Ah, monchè, m ap wè, m ap wè si m ka, si m ka lage m lendi. Lendi si Dye vle, m ap wè si m ka lage m. Anben ok, n ap tann nou. Bon, sa k gen nan lekòl nou renmen lekòl konsa? Kèk timoun tankou w gentan pa sou lekòl. Bon, avantyè pwofesè a ap montre m yon leson lekòl la, li di m konsa titi pi gen toto. Oh, li byen di w? Li gen memwa. An, li byen di m. Men kot titi te rankontre a toto pou l te pile l? Oh!